Coucou, mwen espere ke nou tout nou anfòm. Jodi a mwen back guys avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a mwen pral montre nou kijan mwen fè yon mask natirèl pou m netwaye vizaj mwen. Si n ap gade vizaj mwen byen, nou ka wè ke vizaj mwen gen yon pakèt ti tach nwa, ok. Yon pakèt ti tach ki nwa. Nou pral prepare yon mask pou nou te kapab retire tout ti tach nwa sa yo ki nan vizaj mwen. E m sur ke se pa nan vizaj mwen sèlman, li kapab nan vizaj ou menm, ou menm e ou menm. Ok, avan ke nou rantre nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou m remèsye nou chak grenn abone mwen yo ki toujou sipòte m, ki toujou ede m pataje videyo m yo, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. E espesyalman avèk nouvo abone m yo, mwen swete nou byenvini nan fanmi an. E ou menm ki ap gade videyo sa kounya, men ki poko abone ansanm avèk chanèl la, mwen envite ou pou peze ti klòch lan ki anba ki make subscribe oubyen abone. Mwen ap envite ou pou peze ti klòch lan kounya pou kapab rantre nan fanmi sa. Epi chak lè m poste tou, w ap toujou resevwa yon notifikasyon ki ap di ke mwen lage yon videyo. Ebyen cheri m yo, ann nou pase nan videyo a. Pou ke nou reyalize resèt sa a, mes coucous, nou ap bezwen yon ti bòl. Nan ti bòl la guys, nou ap mete yon kiyè bikabonat. Nou tout nou konnen li deja e ke bikabonat lan, li se yon bon bagay, li bon pou netwaye po nou, pou retire tach nan vizaj nou. Li bon tou pou seche bouton. Si figi ou genyen ti pli ladan l, li bon tou pou elimine sa ki rele rid la. Nou pral mete ankò yon kiyè curcuma. Nou konnen curcuma tou, li vrèman bon pou netwaye po nou. Li bon tou pou eklèsi po nou, li vrèman, vrèman bon. Li fè po a vin gen yon bèl koulè jòn, yon koulè ki natirèl. Ok bebe m yo, kounye a sa se melanj mwen an, guys. M panse ke nou tout nou wè melanj lan byen. Mwen ap melanje li la avèk yon kiyè. Epi ankò, kisa mwen pral fè, guys? Mwen gen yon ti dlo la, se pa twòp dlo. Mwen p ap menm mete tout dlo sa. Mwen ap mete yon ti dlo. Epi mwen ap mikse l ansanm. Mwen ap byen mikse l, guys, pou tout melanj mwen an kapab byen melanje, pou mwen kapab retwouve yon pat ki omojèn. Ok, sa se melanj lan, guys. Sa se melanj lan. Kounye a la, mwen deja fin lave vizaj mwen. Kounye a, mwen pral aplike li nan vizaj mwen. Si ou vle, ou kapab itilize yon penso. Mwen menm, mwen ap aplike men mwen, ok. Mwen ap aplike men mwen. M deja fin lave vizaj mwen, jan ke mwen di nou an. Kounye a, mwen prale itilize men mwen. Mwen ap pase li tout nan fwon m, sou nen m. Ay, l ap brile m, guys. L ap brile m. Ok, guys, m deja fin pase l nan tout vizaj mwen, sou bouch mwen, sou do zye m, anba zye m, nan fwon m, tout kote. Kounye a m ap kite li fè 20 minit. Apre sa, mwen ap rense vizaj mwen. Ok, ann nou rete swiv videyo a, guys. M ap tounen apre 20 minit. Vizaj mwen timoun, vizaj mwen parèt byen bèl, byen swa. Mwen ap konseye nou tout pou nou eseye fè tretman sa paske li vrèman bon, li vrèman enpòtan. Ebyen cheri m yo, se tout videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Si ke nou te enjoy li, kite yon like pou mwen. Abòne ansanm avèk chanèl la si w potko fè sa. Pataje videyo sa ansanm avèk tout fanmi w e zanmi w. Kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa ke w panse de videyo sa. N ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao!